sa la. M pa jwenn chalè sa kòmsi epi pou yon album vin aprè l. Bon, m panse tou gen twòp bagay nou la. Yeah, gen anpil bagay. Wi, men li pa madan non Tony. Epi tou ou konnen koneksyon nou tou men pa si tèlman ke jan w panse a, ou konprann? Koneksyon pa Tande, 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 Witem, Witem, Witem. Nou kapab. Tande, Kenny pa bliye sa w pral di a non mesye. Pa gen kesyon de koneksyon pa ou. Nou gen tout moun n ap bezwen yo la. Tout moun nèt. Nou just bezwen chita, fè bagay la jan pou n fè l la. Tout moun nèt. Tout moun nèt. Ou gen tout moun nèt. Ban nou ti verite tou. Lè nèg yo te fèk kòmanse, nèg yo te gen plis love. Paske yo pa t kwè nan nèg yo. Lè yo wè nèg yo ka epi love la kòmanse ap fini. Ah, ou gon bèl bagay ou di la. On bèl bagay ou di. Lè nèg yo fèk parèt, yo anpil moun kòmsi te wè nèg yo yè yo fèk parèt. De Kenny, depi ou fèk parèt, pou ekip rapè pral ba w love. Depi ou kòmanse ap mate, ah! Yo ralanti sou ou. Ou son menas pou yo ralanti. Yo, sa m ap di a Yeah. Bèl verite. Non, sa w di a gen anpil sans. Paske nèg la pral ba w love la, e love la l ap ba w nan tèt li, w ap toujou anba. E lè l vin wè, lè l vin wè w ka kanpe anfas li, love la p ap menm jan. Lè l vin wè ke w se yon challenge pou li, love la p ap menm jan. Wi, wi. Ah bon, album sa w p ap poste l menm. Ah, mwen menm pa. Mwen menm, sa se opinyon pa m. Mwen menm, Witem, ou konn se ekip mwen ye. M konnen, monchè. M ta toujou vle pou fè gòl. Mwen menm, sa m fè, se le fèt ke ou lage yon mizik avèk tout videyo. Nèg yo te sipoze mache dèyè mizik la, epi pou yo, album nèg yo a gentan fini, wi. Men nèg yo ap mache dèyè pwojè. Pase, men premye pwoblèm m wè gen bò isi a. Nèg yo gen tout sa pou yo genyen nèt Kenny, nèg yo bezwen striktire sa yap fè a. Nou ka fè bèl videyo, nou ka jwenn kòb la. Papa di Kenny sa ou di te fò la. Nou bezwen, nou bezwen gon ekip ki pou vann bagay la. Pase pa bliye, sak fè Tony toujou rete aktif, e paske content li yo diferan. Sa fè Kenny parèt jan l ye a, e paske sa Kenny ap vann nan diferan. Nou menm nou deja gen look deja, nou deja gen medam yo. Mesye, Dèfwa m konn di chyèt mesye, fò rapè yo wont sa wi jan map pale a wi. Se menm medam nap tchil yo kal nan bal Kenny yo epi yo pa janm vin nan pwogram nou. Nou gon pwoblèm. Yeah. Sa vle di pwogram rap yo a, medam yo pa ale avèl? Medam yo pa ale paske medam yo Album sa lap chanje sa, gen tout bagay ladann. Nou gen love. Nèg yo gon pwoblèm paske medam yo pa vle ale paske medam yo di lè 2 nèg yo kwaze youn pral kwochi djòl sou lòt, youn pral sesi sou lòt, yo pè. E pandan se tan, se menm medam ou wè devan, lè Kenny ap jwe, lè lòt atis yo ap jwe, se yo menm ki nan inbox Withem, se yo ki nan inbox P-Chris. Nèg yo ap tcheke yo ban high the scene, y ap fè chill avè yo. Mwen menm, Withem, verite a jan li. Yeah. Le fèt ke mizik ki anonse album pa fè menm yo te konn fè yo, m pè pou album nan. M renmen sa wi, m renmen sa, m ta renmen tou lè w fin tande album lan. Non, Withem, Withem, ou pa konnen, Withem, e pa frè m ou ye? Yeah, of course, monchè. Enben, Withem, mezanmi. M bezwen w fin tande, lè w fin tande. Non, m tande, m tande, ban m di w, m tande, m tande nenpòt 2 a 3 mizik sou album nan deja. M tande sa w fè avèk ti dam antiyèz a Meryl la, gwo bout bagay. But mizik ki pou anonse album nan, mizik ki pou anonse album nan sipoze ap bat lari a. Yeah, you right about that. But se paske promotion wise nou pa ti tèlman jere sa, sa k fè wè. Non, e pa sa, non, ou menm avèk P-Chris vin gen twòp kòb kounye a, so nou pa pran mizik o serye. Ou wè, ou wè, ou wè Tony menm lè l gen 12 milyon sou kont li, menm lè l gen 12 milyon dola sou akawont li, li still ap kwape. Kon bèf. Gade l met de men nan tèt. Sa m pral di a, m anrejistre l. Nenpòt blogèt la, sa m pral di a enpòtan. Depi Jake Shoot li lago. Sa sa vle di? Sa w di? A kiyès w ap pale? A kiyès w ap pale? Sa misye di? Depi Jake Shoot li lago, kaka voye. Sa vle di Jake, mesye, Jake Shoot li pa bya Topson ankò. E sa pou mwen di Tony. Ah, o men se w ap fè zen la. E pa zen, ah, w ap pale pa parabòl. Tony w ap pale. Ou pa wè Cisco Debat tounen. Bon sa vle di, Topson e plas Cisco a l te kenbe? Hey yo! Tony ap pale, Tony konn yon bagay nou pa konnen. Tony e patnè nèg yo tou. Wi, wi, ki bò w ap fè sinyati a Witem? Yo, m ap fè youn New Jersey, m gen, m vle, m gen plan fè youn Miami tou. You gotta get with Jigga, man. Apre sa, yeah, of course. Oh, of course. Apre sa, n ap lage Sendomeng. You gotta get with Jigga. You gotta get with Jigga. Si w ap fè youn West Palm Beach, man. We got you, bro. Yeah, of course. We got you. You know we got you 100%. I know that. We got you 100%, man. Witem. Yeah. Pou fèt Tony Mix, m ap voye tikè ba nou West Palm Beach. Kon bèt, n ap la. Nou pa ka rate sa. Hey, Tony Mix se yon gang, wi. Depi lontan, wi. Tony Mix se lè l di Kenny. West Palm Beach, wi. Fò la, wi. Wi. Sendomeng, fò la, wi. Mesye, gade, tèt mwen cho, paske Tony Mix rele m, tèt mwen cho. Depi Tony rele w, fò la. Non, men se pa bliye tou. Big Fa pral lage album pa l la, di Big Fa fè ti vote. Big Fa pral lage gwo bagay, monchè. Non, le 3 West Palm, bèl fèt, Kenny. Gade, m ap fè yon fèt serye. Se pa kòmsi yon fèt, kòmsi yon fèt like this, like that. Kote w ap fè l? Kote w ap fè l? Yon pakèt bagay nou order la, yo. Kote w ap fè l? Nan Club Ivy a. Yeah. But se sèl club nou rete tou, wi. Wi. Yeah, se sèl club. Ap gen bagay, ap gen bagay. Se sèl club nou rete. Tony, si club la ka pran 200 moun, oubyen 2000 moun, pa pran 5000 moun, ou wè sa yo fè Travis Scott? Y ap sou wi papa. Bon isi a, depi club yo overcrowded, y ap sou wi papa. M pa kwè nou, m pa kwè nou poko nan level sa. Travis Scott, bagay sa. Moun ap mouri. Fò m di moun yo, se pa anivèsè Mawoki an se Tony Mix ke depi an 2010, m kwè nou te fonde, e m kwè se te desanm 2010, e ke nou te lanse. So, chak desanm, e lè sa nou fete fèt djaz la. Ou konprann? So, le 3, se pral nan West Palm Beach, e le 11, Boston, nan Rumbas. Kilè n ap Boca Chica? Oh, monchè, e m ap voye, m ap konfime, m kwè, m kwè, m kwè, m kwè, m kwè m ap fete, m sipoze al Montréal. M sipoze al Montréal, swa 19 oubyen 18. So se demen M te sipoze al Montréal tou, wi. M te di w sa. Ebyen, nou tou fè Tony Mix Kenny Montréal. N ap pale biznis. E fèt Boston k ap pi bèl. Tony, e fèt Boston k ap pi bèl. Oh, lakay mwen, cheri. Non, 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 Boston an, non, Boston an, Boston an se pou Tony Mix menm. Gen Boston, gen New York. E pral kote sa ou pa jwenn love menm. Depi Tony rive, l di pi, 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 Boston, Miami, New York. Pwogram fini. Non, Boston son lòt bagay, Boston son lòt bagay. Non, Sheldon ap la, nan Boston. Oh, l oblije la, wi. Y ap kite w, y ap kite w antre avè l? Bon, n ap fè papye pou li. Travis Scott te trap al la. Yeah. Witem, Witem, kilè album la ap disponib sou, sou tout platfòm yo? Le 19 l ap disponib sou tout platfòm nèt. Sa Tony di a son gwo bagay vre, lè w ap gade Witem ki fin lage mizik li a epi Baky lage. Non, non, ba, Kenny, pa gen bagay sa ankò, son kesyon, mezanmi, men sa m vle nèg yo konprann. Ey, ey, ban m di w, nan volim sa, volim atant sa Baky te genyen an, papa. M eskiz zòt mwen. Volim atant sa Baky te genyen an, zanmi m. On nèg, on nèg ou pa ta ka di pran chans lage on mizik konsa non, Benson. An nou, an nou, an nou, an nou. Pa, non, sa w ap di a business wise, men pa bliye chak nèg yo gen fanatik yo, men. M konnen, non, ou pa konprann, e bann bouyi, men nèg yo fè menm tandans. Right. Yeah. Ey, m konn pral lage mizik, m konn pral lage mizik, fanatik yo di m Wendy pral lage kenbe bagay way. Tande, kòmsi, Kenny, ou konnen kisa ke m swiv lakay Kenny? Mizik Kenny yo, ke te gen atant, ke pa t gen atant, they don't give a fuck. But, mizik Kenny yo club, man. Right. Yo club. Brother, mwen menm, m pa gen pwoblèm avèk yon nèg k ap fè rap la, w ap, gade, moun yo pa gen tan pou bagay sa ankò. Yeah, yeah. Ou bezwen yon ti hook, brother, epi yon ti amoni. Yo danse. Non, kounye a, si w rapè, ou ka fè amoni e fè amoni li. That's it. Non, paske, mesye, mesye, tande, pa bliye, mesye, mizik pa fèt menm jan l te konn fèt lontan ankò. Paske moun yo se a vibe yo mache. Paske moun yo pa gen tan pou yo vin tande nèg k ap vin lage 16 ba, vin fè kalanbou non. Moun yo bezwen vibe. Men, epi vibe la kapi, epi moun yo boom, y ale. Robenson, pandan w ap di sa la, rapè se, rapè yo se atis ki gen plis talan wi nan ekri, nan ekriti. M konnen, men, bon m esplike w yon bagay baz. Gade kounya jan mizik fèt nan 2021 nan, n ap gade mondyalman. Moun yo pa vin gade on nèz k ap vin chante non. Paske moun nan e djenm li vin djenm. Yeah. Se pa mizik sa yo, e pa alamòd yo pa alamòd non. Y ap toujou la, men moun ki vin nan pwogram nan li vin enjoy. Yeah, li vin danse. Lè w pran yon Mechans-T avèk yon Max Flow ki gentan di tout pawòl sa yo nan yon beat ki pa menm gen, nan yon beat ki poko menm gen 2 jou deyò. Gwo koze wi. Gwo bagay. E piti a tou bay. Nou yon beat poko menm gen 2 jou deyò pou nèg yo gentan ap di tout pawòl sa yo. Tony, piti a, gon piti k di yon bagay nan challenge lan, li di malgre ou wè tout bri challenge lan fè, youn nan nèg yo pa bouk baz. E sa gon verite ladan. Wi, l gon verite ladan. Yeah. Sa vle di youn nan nèg yo pa bouk baz. Sa vle di e kòve sanble kòb pou lòt moun. Moun yo, moun pa deplase pou rap men. Se danse yo vin danse, e Kenny yo bezwen danse, yo bezwen chante. Tande, pandan mwen, tande poko. Sa e pwoblèm rapè yo, mesye. Tande, pandan mwen Izo anba live la, Izo. E, pa la nèg yo non men. Paske, pwoblèm Nou bezwen desanm nan, nou bezwen desanm nan, nou bezwen vin Ayiti. Se rapè yo ki pou planifye bagay la wi tem. Paske, mesye, si nou pa dakò, pou moun yo dakò. Nou bezwen desanm nan silvouplè. N ap vini. Gade, antouka, Mèt peyi yo. Mesye, y ap rekòde. John Kerry Smith! Izo ap lage dife yo. Mesye, gade. Gon polisye ki di konsa mesye, pito e mwen Izo te jwenn nan wi. Mesye, mesye, mesye. Li pa bon moun. John Kerry Smith ap rekòde byen rèd la avèk pwomo. Tande, tande, tande. Mwen m ap, mwen sa m ap di l. Mwen m ap kanpe m di l. So, kòm Izo anba live la, Izo men. Nou bezwen yon chans men. M pa konn sa k te fèt, sa k pa t fèt men. Peyi a bezwen yon chans men. Pale avèk lòt nèg yo men. Tande, tande kri pèp lan men. Tande nou men. Nou vle viv men. Sa w ka fè pou peyi a fè l. Men Izo di lach. Izo di, e kanpe goumen l ye. Men se la trip mesye. Izo, Izo genlè di lan 20. Nèg la lach tou kare. Tony ap pale, ap pale dan le. Desanm nan. Ban nou desanm nan. Depi, depi yo ban desanm nan Tony, m ap vin jwe. Live la frèt. Robinson pa di way. Oh, mezanmi, bagay sa, m pa pale, m pa nan politik non. E gon nèg ki di talè a la, kòmsi, sa Robinson te di a, kòmsi nou pa ka book kòmsi pou, kòmsi atis yo pa ka expect pou yo book akoz yon, kòmsi yon grenn challenge. Men atis. Oh, kòmsi pral book ou pou vin. Non, men fò konnen Tony, nèg sa yo se pa challenge nan sèlman yo fè, nèg yo gentan gen Non, paske, paske, Kenny, Kenny konnen kounye a, ban m pale tankou animatè a kounye a la. Ban m di w yon bagay byen Kenny. Men sa nèg yo pa konprann. Nèg yo pa konprann, nou poko gen piblik nou bezwen an. Moun yo se ti danse yo renmen, moun yo se ti rilaks yo bezwen. Nèg yo te ka toujou fè mizik y ap fè a. Poukisa ou Kenny pa fè rap? Ou pa ta ka fè rap menm jan nèg yo fè rap la? Baky, Baky k fè koub la, Roody k fè koub la, Chòbòbòy ki fè. Kadilak ki fè koub la. Nèg sa yo ka still rap menm jan w wè nèg yo ap rap kounya. Men nèg yo vize sa y ap fè a, li poko ka met kòb lan fò yo fè tranzisyon. Kounya lè tranzisyon an fèt, pase baz, nan tout peyi dan lemonn, depi w chante pou fanm, fanm ap debake, e fanm ki mennen moun nan pwogram. Pase depi nèg la konnen l ap vin devan, l ap wè medam yo byen abiye, l ap vin depanse kòb. Kounya pwomotè ap oblije bouk tèl moun pou l vini. Pou lè yo pral nan pwogram, yo abiye serye. Paske lè w fin nan pwogram, woudou nan tèt ou, gwo bono, kochi djòl ou, moun ap pè vin nan pwogram nan. Men, m pral di w, m pral di w yon bagay tou. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Fò w konnen isit, se bò isit rap pran nesans. So, Ayisyen an li menm, lè l ap viv isit, se ti konpa a pou pote ba li isi a pou l soti. Pase rap se rap yo, se rap isi, se rap se isit rap fonde, se isit rap fèt. So moun nan ap tande rap nan tèt li maten midi swa. Moun nan li, moun nan ta prefere al non jan w sot di a, non Travis Scott, moun nan ta prefere al non Drake. Tan pou l vin non pwogram rap kreyòl. Pa nou desanm nan non silvouplè. Men lè, lè. Silvouplè. Nou mande w gras. Men lè, men lè, men lè, lè, lè m ap jwe, Roody ap jwe, oubyen Ben Jazz ap jwe, yo, yo, bon moun nan li, bon moun yo pito al tande rap la nan Denon Tony Mix la. Yo pap vin tande l, yo pap vin tande l live, yo pito Tony Mix ba yo l. E sa m di w pase, moun yo tou, piblik rap nou genyen an, apa Big Fa konn, Big Fa ka fè pwogram Miami, pwogram nan mache. Tony te anime pwogram Big Fa Miami. Big Fa konn fè moun, Big Fa konn fè moun. Ou konprann? Wi, te m aplike toujou nan afiche New Jersey, nèg yo fè moun. Men kisa pou nèg yo fè menm? Nèg yo sipoze mete konfyans nan moun k ap deplase vin gade yo a. Paske moun ki vin gad Kenny an, li pa vin gade, li vin gad Kenny paske konnen l ap jwenn anbyans. Li ka toujou gen goumen, menm nan legliz. Tout sa e pou hate ou pa gen. Depi moun pa vini se hate ou pa gen. Ou konprann? Yo baz. Kounya la, fò nèg yo dakò pou yo fè bagay la. Non, e pa hate ou pa gen. Pa gen nèg ki konn fè hate ki, pa gen nèg ki fè hate atè a. Kiyès ou konnen k fè hate ki pa bouk? Pale, Kenny. Kòman sa? Kiyès ou konnen k fè hate ki pa get bouk? Valè mizik ki bagay, valè mizik ki, non men m pa bezwen fè pèsonalite men gon pakèt nèg ki fè hate atè. Non, non, non. Non, oh, valè lòt nèg, se pa, li pa oblije Top Son, valè lòt nèg ki fè hate. Epòk, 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 epòk rap kreyòl. Epòk rap kreyòl ki bouk tèt li. Oh, kòman sa, sa vle di? L afiche tèt li, lè l ap fè pwogram li yo. Pase, mesye, gon bagay n ap pale la wi. M sezi m wè Debous pa ale, nèg yo pa fè tounen a mizik sa menn. Ki w pral fè tounen avè l la la? Ah Tony, nenpòt ki jan yo te met may, yo te bouk ou la, nou t ap fè l mache. L ap vire l tounen, l fè tounen. Oh, ki jan, sa pou m te fè la ankò? Tande, Tony, tande, tande. Tony, ban m di w byen. Mesye, ann pale bagay la biznis kounya la. Nèg yo gon slogan k ap mache. Nèg yo te ka òganize yo avèk de seri de moun yo konnen k ka fè bagay la mache. Epi yo fè l Boston, yo fè l New York, yo fè l Florida. Pase Tony. Quick question, quick question, quick question, quick question. Èske nou panse, bon, sa, mwen menm se yon kesyon mwen m pa konnen. Men m ta vle ou menm, m ta vle ou menm, Tony Mix, m ta vle, kesyon sa se pou Tony Mix avèk Robenson. Èske nou panse jan Men l ap fè san te an vòg la la, si Mechans-T te vin isit, li t ap bouk anpil? Oh, anpil monchè. Pou jis kounya depi Mechans-T vini l ap raboure. Menm nan klèb ameriken mwen ap jwe mizik sa monchè. Ok. Sa se yon kòb ki la an bwèt sekrè pou Mechans-T wi. Depi l vini y ap pran kòb li ba li. Crispin, w ap fè dezòd. Li t ap plen moun tou. Oh! Non, Mechans-T, Mechans-T vini Etazini m pap ba w manti, l ap bouk anpil. Ok. E misye dwe m yon zoklo wi apa pou sa l te di. Nèg se, nèg se, Pase, pase Tony papa. Sa m di a papa, si nèg yo te òganize toune Debous pa ale a, m panse nèg yo te ka fè yon bagay, menm si yo pa ta fè milyon, men yo t ap kreye yon bagay, kòb te ka vin nan bagay sa. Negatif. M pral peye yon pwogram pou Debous pa ale sèlman men. Get out of here. Fò gen plizyè bagay k ap mache. Non, se pa pou Debous pa ale sèlman. Lè nèg la fè toune a, l ap mete w wi Tony, l ap mete w nan afich la. Ok, ok, ok. M gon toune Debous pa ale, e pa Biggy avèk Top Son k ap vin jwe. Se yon pakèt Izo di konsa e mizik li an. Tony a pou pa jwe mizik Izo a. Men Izo la, Izo. Tony. Woy! Ton Izo, pa desanm nan non. Ou pa jwe mizik nèg la, kijan nou pral fè bò desanm nan? Ou pa jwe mizik nèg la. Msye, ou pase, ou pase tout nèg nèt. Ou pa pase mizik nèg. Sa sa vle di, Tony? Bon, sa te rele. Yo di Tony lach wi papa. On mizik sosyal konsa menn. Ou sipoze jwe mizik nèg la menn. Sa map pran la m paka pran ankò. M paka pran. Paske Tony lèm lèm di sa, e pa tankou nou te pral fè pwogram nou met Biggy, nou met Biggy avèk Topson non. Nou fon nou fon package, Debous pa ale, nou gen nan tèl blòk nou met Kenny, nou ale avèk atis ki ka mache a moun paske slogan ap mache. E konsa wi, Eben Biggy Style ka fè sa wi menn, e pa sa Biggy Style fè menn, Biggy Style ka fè sa. Nèg yo jis pa chwazi pa fèl, but yo te ka fè sa. Men poukisa yo pa fèl menn? Mizik sa fè gwo. Nèg yo pa mete lajan. Mizik sa fè gwo hit wi. E kounya koum di ap fè, koum di ap fè kòve yo prann pèsonèl. E pa kiyès kap fè kòve a? Ah tout nèg ap fè kòve, yo pa bouk, tout nèg ap fè kòve nèt. Yo, fò nou vin nan fèt la wi menn. Yo. Tony, mesye, L ap diferan anpil. Sa k rele kòve a pou nou. Kòve a e pa yon bagay m gen a nèg pèsonèl non baz. Ann di mesye, lè yon nèg fè mizik, se pou l ka jwe. Èske w konprann sa m di w la Kenny? Se pou l ka jwe, pou l ka rantre kòb. Of course. Si w pa jwe, ou pa rantre kòb. Ou fè kòve, e menm jan yon DJ, gen anpil, gen anpil DJ k ap fè kòve la. Mwen menm si m t ap fè kòve, m te antre nan polis lontan. Bay 2 DJ k ap fè kòve. Ah, m pa bezwen ba non yo konn tèt yo. M te antre nan, ey, si m t ap fè kòve, m te antre nan lapolis lontan. Pandan tout moun sa yo ap gade, m p ap site non okenn moun ki pa p regle seri. Robinson, si m t ap fè kòve, se Miami PD m t ap ye. Ou konprann? Mesye, konbyen nèg ki pa ta renmen fè toune, mesye? Tony, konbyen nèg ki pa ta renmen menm jan avè w, dòmi nan otèl, leve nan avyon, pou nèg la al jwe pwogram? E nou le, nou kap mennen, e nou gen. Kounye a, si w di nèg la ap fè kòve, l ap fa, e, e, se yon reyalite li ye menn. Bay 2 DJ ka fè kòve yo, baz. Ah, yo konn tèt yo. M pa pral site non, nèg yo pa, nèg yo di, depi w pa zanmi w pa ka fè blag a nèg. Ou mèt mare je Tony, mete l nan chanm otèl, l ap di w nan ki otèl li ye. Wi. Wi te m bay 2 atis rap state ki pa zanmi w kap fè kòve. Tapson. Non sa e sa e pèsonèl, sa e pèsonèl. Sa e. Mesye, wi te m ok. Enben, misye pa vin jwe nan Vant Senatè, ou pa envite misye? Non si misye vini, si l vle l ka vini, tout moun envite monchè. Tout moun envite. Kounya si misye vin achte CD a, nap bif misye menn. Nap bif misye. Kilè vòt siyati a? Le 18 nan New Jersey. Bèl bagay ka pral fèt nèt. Bagay moun a vès, bagay santi bon. 18 novanm. Yeah, 18 novanm. That shit close though. Nou pa envite sa, sa la wap Miami, wap 18 novanm nap jwe nan Club 7, nap jwe nan Club 7, mwen m ap Club 7. Yeah, nap Miami. Mwen m ap Club 7. Witem, Witem, wap ba sajès anime pou ou? Yeah, sajès ap la, sajès ap vini. Non, anime pou misye anime, papa, anime pou misye vin anime. Oh, m pat kontakte Bon, depi Biggy sa la Se Gandhi, se Gandhi, Non, oh, sajès avèk sa misye di la. Ebyen, Gandhi, si w anba live la, n ap tann ou nan pwogram nan le 18. Se Gandhi, se Gandhi, sajès epi Robinson Sajès ap la, m gentan konfime avèk sajès deja. Tande tou, San di ankò. Ki moun ou genyen nan line up ou? Well, m gen nèg, kanpo nèg ki sou album yo k ap vini. M kwè Steve J, Baky, Trouble. Meryl la, Meryl pa konn pati? Non, Meryl gen pwoblèm ansanm avèk manadjè l nan moman an, so misye, li pa ka deplase nan moman an. Ok. So, apre sa, yeah, that's it, wi. Apre sa, Fò nèg yo vini, men. Ka vin sipòte. Oh. Big pa di, Big pa di, wi, te m gen tout disip yo. Gen tout disip. Non, but, pwogram sa ap bèl anpil, men. Ap bèl anpil. Ap yon bagay diferan. E m kwè n ap pran yon lòt. M bay flyer, m bay flyer. Men yon lòt vibe. Ou konprann? Ap gen pou medam yo. I don't see the flyer. It's on my page, it's on my page. Oh. Wè, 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 sa vle di, e fake love w ap bay misye Kenny, ou pa poste nèg la vre. Ah, e, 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 Non, m di misye m pa, non, mwen, wi, te m konnen m p ap janm fè l sa. Eh, sa, e afè pa m, e afè. Depi lè, de, m lage, mande wi, te m pa menm premye tèks wi, te m. That's a fact. M kwè fè, wi, te m se lage l. DJ Gam bezwen Kenny, DJ Gam bezwen tande papa. Ibo. Depi ou menm DJ Gam ba w kòb la. L ap tou peye. E pa e pa DJ Gam. Sa Tony Mix. Ki sa? Fèmen sou nou. Ki Oh, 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 wè, wè, pwogram, pwogram Tony an. N ap la kon. N ap vin kraze pwogram sa, wè. Bon mizik mwen ou la Tony. Mizik sa m tou kraze ti pwogram lakay. Yo, voye album nan mwen. M voye bay ba w. Mwen poze tèt frèt, ou gen bagay nan men w. Ki album n ap sou iTunes? Le 19 li ta sipoze sou iTunes. Mesye, fò n fè bagay. Pase mesye, gen anpil bagay nou ka fè bò isi a. Pase gen anpil bagay k pa sou biznis. M p ap dakò pou album nan flop. Monchè, yo, m gen konfyans sou sa m fè a, m konprann. E m kwè pifò moun ban m menm yo pa gen, m pa gen mizik ki tèlman album nan. Ou konprann? Lakay mwen m ap antre Tony, kote w konn vin manje a? On sèl bagay sa yo, si moun nan deside bòykote. Wè lakay mwen e bouton k genyen. Moun ap comment, but konfidans nan sa m ap fè, nan sa k ap fèt la, m santi nou gen bagay nan nou. Ok. E konnen m toujou pran opinyon lòt moun. Anpil moun m mete nou sou men nou tou. Te di, Èske ou bay Tony tande, èske ou bay Tony a Robinson tande deja? Tony te tande kèk bagay nan avè w deja. E Tony ki filme kèk nan mizik yo. Mwen m tande 2 mizik deja, e 2 m kwè m tande, 2 m kwè m tande. Voye l ban m tande, mesye fò n fè konferans de près, voye l ban m tande men. Yeah man, fò n fè konferans de près man. Nou ka fè sa wi, enben mesye, se nou ki konn bagay yo. E mwen menm k ap pran nòt, ok? Fò nou mete m sou men m. Tande, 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 ou wè sa m t ap di w la? Sa m konnen, m pa konn anyen vre. You see what I'm saying? Gen de preparasyon pou te gentan fè anvan w anonse yon album ap soti le 18 novanm. Ou pa konprann sa m di w la? Gen de preparasyon pou fè, se pa jis annik fè yon fèt, fè yon album release New Jersey pou w di, ou panse tout moun pral tande album nan. Lè w fè yon konferans de près, ou mete tout moun sou men yo, epi tout moun chita, epi yon album anonse, ou rele Guy Wewe, byen ke Guy Wewe se konpa, men yon seri de moun kòmsi moun ki gen, moun ki gen, moun ki gen, kòman yo rele bagay sa yo? Kòman ou ka di, kòman Moun ki gen gwo platfòm yo? Wi, gwo platfòm yo. Moun sa yo rele yo. Talè, talè. Nou konnen gen anpil moun k ap achte tikè. Gen anpil moun k ap achte tikè. Tikè fèt la. Ou konnen Tony ap jere biznis li tou. Wi Tem, lè w fini menm voye ban m tande pase M ap voye ba nou menm. Gon bagay pou n eseye. Tande, gon bagay pou n eseye byen konprann. Ou wè lè n ap fè biznis, e sa m toujou di nèg yo, ou wè lè w ap depanse kòb, ou sipoze open pou biznis, tout moun ki ka fè bagay ou mache. Tikè i k ap vann konsa. Ou pa konn konbyen zè la ka fè pou nou mache non. Yo gen anpil tikè tou wi, m pap ban nou manti. Nou te gentan vann 100 tikè yo sold out jodi a, nou mete yon lòt 100 anlè ankò. Tande, So, yo, m santi pwogram sa ap bèl anpil. Nou gen mwayen mesye. Son album release wap fè se pa pou Jersey sèlman so fò fè bagay la kòmsi m ta di w yo. Ou wè si nèg yo te gentan pale avèm. Sa m gentan di nèg yo ann planifye yon bagay New York. Planifye yon pase mesye nou gon pakèt step ki kole nou ka fè bagay la vin fasil. Ou ta dwe bay moun yo, ou ta dwe bay moun yo on listening, on listening kòmsi on listening party live kòmsi. E sa m te vle fè le 18 la, e sa m te vle fè tankou on listening party, that's what I wanted to do but. Wi but but e pa pou Jersey sèlman non, pou it should be live, it should be. Yes. Pase mesye gen chans nou ka planifye, ann planifye bagay yo pase nou pa kab depanse kòb pou n fè bagay la tankou nou fè l nan ti blòk nou sèlman, nou fè bagay la ret nan koridò. Li tough wi, li tough wi, ou fin fè yon album ou pèdi nwit nan studio, ou bay 10 mizik, li, ou, ann kòmanse nan lyrics, melodi, kòb beat, pèdi nwit, kòb videyo, Anpil kòb. Kòb pou prete, kòb pou upload, epi album fè Gade album nan, album te kanpe konsa epi lèl soti li fè. E pou tande kòve. E pou tou rele m di kòve. Kòve. But e pa album sa. Sa m konfidan ladan. Non, e pa sa, e pa sa m swete. Non, tande. Tande. Men sa n ap eseye fè w konprann. Se pa bon mizik la pa bon. Se planifikasyon ki pral fè mizik la rive pi rapid. Yeah, you right. Ew, pa jis vin pale la sèlman non Robinson, ou konnen mwen. Non, tande, Witem, tande. Witem, ban m di w yon bagay. W ap pale yon bagay, ou pral kòmanse travay sou li tou. Ban m di w, Witem, m se youn nan nèg ki pi real nan nèg, nan nèg k ap pale pou rap kreyòl. M vle lè yon nèg fè yon bagay, li rele m nou planifye. Menm jan lè m te bezwen pou Zobway, m desann New Jersey. Pase pi fò nèg yo panse, sa n ap regle sou entènèt, that's showbiz. Men yon nèg gede yon nèg yo Tony m bezwen tèl bagay epi n ap planifye pou n jere tout bagay. Èske ou konprann sa m vle di w la? Yeah. Yeah. Pi Chris annik voye bagay la ban mwen, li di m l envite m, m tou poste l. Pase m pa pral dèyè bagay screenshot Pi Chris la li menm, m pa konn kouman sa, m pa konn kouman sa fè yon rapè pase. Sa pa janm aktif sou entènèt, li pa janm live. Men bagay la m ap di, man, yo.